Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Darvens Trader. Non pa m se Darvens. Donk mwen kreye chanèl sa a nan lide pou m kapab ede nou pou nou kapab konnen mond trading nan, ok? E tout moun ki pako abone avèk chanèl la, fè sa kounya paske e byento m ap vin avèk kontni pou nou konsènan trading pou nou kapab aprann trade. Donk mwen vle ke chanèl la grandi pou gen anpil moun, dekwa ke pou lè ke mwen lanse videyo yo, mwen lage videyo, mwen pibliye videyo pou tout moun sa yo kapab aprann. Ok, se sa k fè m pako lage, sa k fè m pako pibliye videyo pou nou, se paske e mwen vle plis moun dekouvri chanèl la. Ok, pou tout moun ka kòmanse ansanm, pou n sispann pran kou nan men ti bann a pye. Ok, donk nan videyo jodi a, jan nou wè nan tit la, e mwen vin montre nou kòman pou nou rekipere kont CQR la. E m pa konnen si se vrè CQR la, si se bon CQR la. Malgre ke nan videyo mwen te fè yè la, m te bay tout detay sou CQR ansyen avèk nouvo CQR sa. Nou wè ke domèn yo pa menm. Premye domèn nan se te CQR, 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 CQR.com. E dezyèm domèn sa se CQR, CQR, CQR.com. 3 fwa. Premye se te CQR 2 fwa. Donk sa se CQR, CQR, CQR.com. 3 fwa. Ok? E bon, ta sanble ke yo bay opòtinite pou yon moun kapab rekipere kont la. Donk petèt yo ka vle pou nou fè yo konfyans ankò. Donk yo fon fason, y ap jwe nan may nou pou nou refè yo konfyans ankò, epi pou nou kapab re-envesti. E nou p ap okipe yo. Bon, piske yo bay opòtinite a pou nou kapab rekipere kont la, e n ap fè sa. Donk m ap montre nou kòman pou nou fè sa. Ou pa janm konnen sa ka rive. Yo retounen nou kòb nou te genyen vre sou kont la. Konsa tou gen dwa son may. Donk pou yo kapab rejwe nan may nou ankò pou nou refè yo konfyans. Ok? Nou p ap fè videyo a twò long. Ann pase touswit nan videyo. Ok, lè w fin telechaje aplikasyon an, l ap monte konsa. Sou pa w la, l ap monte konsa jan n ap gade a la. E si w al eseye konekte, n ale nan mine. Si w al eseye konekte. Ok. Si w al eseye konekte sou li, menm lè w antre nimewo telefòn nan avèk modpas la, li p ap pase. Donk, ou wè yo ba w 3 opsyon. Login, se si ke ou al eseye konekte, men li p ap pase. Dezyèm nan se pou w kapab anrejistre. Twazyèm nan se pou w kapab rekipere kont la. Donk, se kont la ou bezwen rekipere. Si w al anrejistre avèk nimewo ou te premye anrejistre a, li p ap pase. E l ap pase wi, men ou p ap gen, ou p ap ka rekipere kòb ke ou te genyen an. Se rezon sa n ap pran twazyèm opsyon ki se recover my account. N ap rekipere kont la, n ap klike sou li. Ok, lè n fin klike sou li, l ap monte konsa. Nou pral antre done pèsonèl nou. N ap antre nimewo telefòn nou, yon nimewo telefòn, m pa konnen Ayiti, kèlkeswa nimewo a, 509 34 52 58 87. M ba yon egzanp. W ap antre yon email, w ap antre yon email. Ann di m antre Darvens, Darvens Trader, a commercial gmail.com. W ap antre yon modpas. W ap antre modpas ke ou te kreye kont la. M pa konnen, 1, 2 3 4 5. 1, 2 3 4. E w ap antre modpas de fon. Bon, m panse ke jeneralman nou konn souvan mete menm modpas la tou. 1, 2 3 4. Donk se n ap antre, se sa nou te kreye kont la e yo n ap mete. Yo mande w èske kont ou a te verifye. Donk w ap di yes, li te verifye. Yo mande w konbyen kòb ou te genyen sou kont la. M pa konnen, sa depan de kòb ou te genyen, si w te gen 50, ou te gen 60, ou mete l, ou te gen 70 dola, ou mete l. Enter guest code, sa se yon kòd. E ou ka rantre menm kòd anlè a. M te just mete menm modpas la epi l pase. Ou ka remete menm kòd la. Epi apre, ou klike sou recover my account. mwen m pap fè l, m te sèlman vle montre nou kijan pou nou fè sa. Ok. Se konsa pou ou rekipere. Apre sa, y ap voye email, y ap voye mesaj ba w sou email ou. Y ap voye menm done yo ba w. Y ap voye nimewo telefòn nou antre a, epi y ap voye modpas la. Se jis yo bezwen verifye kont la. Yo bezwen verifye èske ou te gen kont nan sou CQR vre, epi y ap voye email ba ou, y ap fè w konnen ke wi, yo verifye kont ou, ou kapab konekte kounye a la. Lè yo fin voye email la ba w, w ap tounen, w ap tounen w al konekte byen fasil. Epi w ap wè kòb ou te genyen, kantite kòb ke ou te genyen sou platfòm nan. Ou ale nan market, epi w ap antre nimewo telefòn nan, w ap antre modpas la, epi lè sa w ap ka login. Ok, se byen fasil. Donk mwen menm, jis kounya m pa fè yo konfyans, m pa kwè nan yo. Sèlman, tout, sa p ap koute w yon goud si ou fè sa, ou just eseye. Si l pase, l pase, si l pa pase tou zafè. Dayè ou p ap peye yon goud pou sa. Ok, sèlman, m espere ke yo ba nou kòb la sou kont nou. E m espere ke yo pa mande nou pou nou al envesti ankò. Donk, si yo mande sa, konnen se kòb yo vin ranmase pi rèd. Deja, e pa menm non an. Se sèlman logo a, paske non an chanje. CQR, CQR, CQR 3 fwa. Si nou vle plis detay, nou kapab gade premye videyo ke m te pibliye sou li a. Videyo m te pibliye yè a, nou kapab gade l. M te bay tout detay sou li. M te menm bay, nou te menm wè ke se, ta sanble se yon Ayisyen ki kreye platfòm sa, CQR, CQR, CQR 3 fwa sa. Ok, al gade videyo m te lage avan an, n ap jwenn plis detay sou li. Ok, guys. E se tou pou videyo jodi a. Pa bliye abone avèk chanèl la. M ap kite lyen gwoup WhatsApp ak Telegram pou nou, pou nou kapab rantre epi kapab poze kesyon. Epi se la tou nou pral pibliye kontni yo lè nou lage yon videyo tou. E se poutèt sa fòk nou antre nan gwoup Telegram nan, nan tout WhatsApp la. Ok guys, epi abone avèk chanèl la. Donk, n ap wè nan yon lòt videyo.